Plede redi se humm humm. Bagay la prèt pou vire lanvè, sèvi avèk fenugrec lan lap bon pou ou. Hey guys, hello bonjou, bonswa, welcome back nan yon nouvo video jodi an zanmim yo. Kòman nou ye zanmim yo, sa fè kèk jou nou pa wè, nou pa tande, e jodi an mwen deside vini avèk yon nouvo video pou nou. So, anvan mwen ale pi lwen, map pran ti tan spesyal sa poum di mèsi avèk nou tout ki abòne sou chanèl lan, ki pataje video m yo, ki moutrem lanmou nou nan yon fason oubyen nan yon lòt, ki pase sou store m nan, ki shopping, mwen vrèman vrèman apresye sa, merci merci beaucoup. E ou menm kap gade video sa ki poko abòne sou chanèl lan, map mande w tanpri silvouplè zanmim mon amour abòne sou chanèl lan ou pap regrèt, wap jwenn an bann aktivite e wap jwenn bagay kap itil ou nan videyo sa yo. Map mande w tanpri silvouplè pataje videyo yo, like videyo yo, epi abòne sou chanèl lan zanmim yo. So videyo mwen pote pou nou jodi an, m pa konn sa cheve sa yo gen nan kòm la non. Videyo mwen pote pou nou jodi an zanmim yo, se ke dènye videyo mwen te fè an, mwen te jwenn anpil comment e lè mwen te poste videyo a nan Facebook, mwen te jwenn moun ki te voye mesaj ban mwen, ki te poze m kesyon de yon engredyan mwen te itilize nan tretman mwen te fè pou cheve m nan. So mwen te di, kòm mwen pa t bay tèlman twòp eksplikasyon nan lòt videyo an de engredyan sa, mwen di ban mwen pote ti enfòmasyon pou nou de engredyan sa mwen te sèvi nan premye videyo sa. Si w poko gade videyo sa, al gade l. Se te yon tretman mwen te fè pou cheve m ki vrèman vrèman bon anpil, k ap grandi cheve. Engredyan sa mwen te itilize an, li vrèman vrèman bon, ou kapab itilize l nan anpil anpil bagay. So mwen di konsa, ban mwen pote plis enfòmasyon pou nou de engredyan sa mwen te itilize. So pa ale, rete nan videyo sa pou kapab wè de tout sa mwen pral pale de engredyan sa e ki engredyan li ye. So rete nan videyo a zanmi m yo. Pa bliye like videyo a pandan w ap gade l lan kounya. Klike ti bouton like lan, like videyo a, like li, like li, like li, like li, like li, like li. Oh zanmi m yo gade, m pa t ko moutre nou ni. M te fè yon videyo, men videyo a pa t tèlman sòti byen, m pa poste li. Sa se te kado mari mwen te fè mwen pou Valentine's Days. M panse premye fwa m mete l nan ponyèt mwen tou, premye jou m mete l, mwen vrèman vrèman renmen l. E mwen pa t espere mwen t ap jwenn kado, paske se te fèt ti sè m nan, nou te plis fokis sou ti sè m nan. E li te fè bèl dekorasyon, epi li te fè mwen kado yon Apple Watch. Mwen vrèman vrèman renmen l. Mèsi baby! I love it! I love it, love it, love it, love it, love it, love it. Ok zanmi m yo, an nou antre nan videyo a pou nou pale de engredyan sa. Ok zanmi m yo, mwen retounen apre ti poz sa pou mwen vin eksplike nou oubyen vin ba nou detay de engredyan sa mwen te itilize nan dènye videyo m nan. Ki engredyan li ye? Engredyan sa se fenugrec. Ou kapab di founigrèk tou, paske lè mwen al chèche kòman pou di li an kreyòl, mwen pa jwenn okenn fason pou di li ke jan mwen di l lan. Men m pa konnen si yo gon lòt fason yo pwononse l, se mwen menm te di founigrèk. Bon, m panse lè m tande li sou entènèt lan, mwen panse se fenugrec. So, se yon engredyan ki vrèman bon anpil. Se yon bann ti grenn li ye, piti piti, ki gen yon koulè mawon, ki fèt prèske menm jan avèk ble. Nou menm ki Ayisyen, nou konnen ble nou fè manje ki vrèman bon. So, se li menm mwen pral pale de engredyan sa ki se fenugrec, ki se yon engredyan ki bon anpil anpil. So, zanmi m yo, sa mwen pral chèche ba nou an aprè mwen fè koudèy nan laptop lan, se paske mwen te fè rechèch pou nou. Jan mwen di nou, mwen pa yon doktè, mwen pa t al lekòl pou doktè, mwen pa t al lekòl pou moun ki fè medikaman oubyen doktè fèy, men mwen konnen mwen t al lekòl pou nursing. So, se sa mwen konnen sèlman. So, m ap ba nou ti enfòmasyon mwen jwenn sou entènèt lan, sa mwen konnen m ap ba nou. Si nou ta wè yon enfòmasyon se pa sa li ye, nou kapab chanje li oubyen nou kapab korije li. Nou pa bezwen pale anpil. Jan mwen di nou an, mwen pa yon syantifik, mwen pa yon moun ki etidye syans, ki etidye, mwen nan pati medikal, men mwen pa etidye tout, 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 tout bagay pi wo, pi wo yo. So, an nou antre nan videyo a. So, fenugrec se yon plant. Li se yon plant ki gen anviwon de 2 a 3 fit de longè. So, oubyen si m te kapab di, 60 a 90 santimèt plant sa genyen de longè. Li se yon plant, li bay fèy vèt, men li bay yon bann ti flè blan. Plant sa se yon plant ki bay yon ti grenn mawon. Li bay yon ti grenn mawon, ti grenn mawon sa se li menm yo rele fenugrec, grenn fenugrec oubyen seed lan. Se li menm ki vrèman vrèman bon anpil anpil. So, yo itilize li nan Endyen oubyen Chinese cuisine. Moun Endyen yo itilize l, oubyen Chinese yo itilize l nan kwizin yo, yo sèvi avèk li pou yo fè manje, pou yo fè epis. Epi nan Chinese yo, yo itilize li nan medikal, nan pati medikal yo, pou yo fè medikaman oubyen pou yo trete lòt maladi. So, premye maladi ke mwen te jwenn ke funigrèk lan vrèman, vrèman bon, se moun ki fè dyabèt. Si ou fè sik, funigrèk vrèman bon anpil, anpil pou ou, daprè sa mwen jwenn nan computer a. Se pa mwen te konnen ni nan tèt mwen, se nan computer a mwen fè rechèch lan pou nou, petèt ou ka pa gen tan. Mwen pran ti tan espesyal sa, mwen fè li pou ou. Se sa k fè ou gen rezon pou abòne sou chanèl lan, pou pataje videyo a. So, funigrèk lan bon anpil, anpil si ou fè sik. Mwen jwenn ke ou kapab pran 50 gram funigrèk oubyen poud lan, ou fè te ansanm avèk li, ou bwè. Ou ka bwè li pandan lunch oubyen dine. Ou kapab pran l bwè vè midi oubyen nan aprè midi pou dine. Ou kapab pran l pandan 10 jou. Mwen jwenn ke l ap redwi sik ou de 13,4 pousan. Sa vle di si w se yon moun ki gen sik ou ki wo, ou kapab pran funigrèk lan, l ap vrèman, vrèman bon, l ap redwi sik ou. So, funigrèk sa, m ap mete link lan anba videyo an, ou kapab jwenn li sou Amazon, ou kapab jwenn li nan store endyen yo. Li vrèman bon si w fè sik, itilize li. Konsa tou, li diminye kolestewòl ou. Si w se yon moun ki genyen high cholesterol, l ap vrèman, vrèman bon pou ou, ou kapab fè l. E nou jwenn fenugrèk lan, li genyen anpil fiber ladan l. Ti grenn sa a, e piti l piti, men li pa pitimi, li gen anpil enpòtans li, anpil, anpil enpòtans li. Lòt bagay ankò fenugrèk lan bon, li bon pou moun k ap fè alètman pou timoun yo. Si ou ansent oubyen ou gen pou fè timoun, ou ta wè lèt ou sèch, ou kapab pran fenugrèk lan, li ogmante lèt ou, e non sèlman li ogmante lèt ou, li fè timoun nan gwosi, li bay timoun nan pwa, li devlope timoun nan pi byen, e li ogmante lèt manman. Lè mwen te poste videyo ke mwen te fè tretman avèk fenugrèk lan, mwen te jwenn ti zanmi sa a ki te di mwen, li te konn pran fenugrèk lan lè li te ap fè alètman pou bebe li. Tandiske mwen menm, mwen potko menm konnen menm, m al fè rechèch mwen jwenn li. Sa vle di li bon anpil anpil. M ap mete non chanèl li an, li gen anpil bèl videyo, anpil, anpil, anpil bèl videyo. Pase sou chanèl li an, ba li lanmou li. Li fè anpil, anpil bèl videyo tou. Se ti zanmi sa, li te di m ke, li te comment, li te di li te konn pran li nan lè li te konn fè alètman, li te bon pou li. Sa vle di nou wè enpòtans fenugrèk lan. So, lòt bagay ankò fenugrèk lan bon, mwen menm mwen sezi konnen sa, mwen pa t konnen, li bon pou nou fè rechèch, pou nou chèche. Fenugrèk lan bon pou gason, li bon pou fi. Nan ki kondisyon mwen di li bon pou gason, li bon pou fi? Li ede gason an bouste spèm li. Li bay plis spèm, li ogmante spèm gason an e li bay gason an plis andirans. Li bay gason an plis andirans nan pati seksyèl li. Li vrèman, vrèman bon pou gason yo, li fè yo genyen plis fonksyon. Epi li ogmante spèm gason an. Fi an tou, li bon pou enfeksyon. Si fi an ap fè enfeksyon, li kapab pran te fenugrèk lan e li fè fi an ovile plis. Li bon pou ni gason, ni, ou tande, li te bon pou timoun, pou ni manman, ni timoun, kounye a li bon pou ni gason, ni fi, l ap ede nou nan pati seksyèl nou. So, nou prale pi lwen lè nou te di ke li bon pou fi, li bon pou gason an. Si ke ou se yon jèn, ou gen vant fè mal anpil lè w gen règ ou, ou kapab fè te fenugrec lan, l ap amelyore, l ap bon pou ou, l ap ede w. Fenugrec lan li bon anpil anpil pou po w, si po w sèch, ou gen tach sou po w, ou kapab sèvi ak fenugrec lan, l ap itil ou, paske li genyen vitamin K ladan l e li gen vitamin C ladan l. Li gen anpil anpil lòt vitamin ke mwen pa di, ou kapab fè rechèch lan pou jwenn vitamin sa yo. Li vrèman vrèman bon pou po w, ou kapab fè savon avèk li, ou kapab fè mas ansanm avèk li pou pase nan vizaj ou, ou kapab fè krèm ansanm avèk li pou po w. Fenugrec lan, li bon pou skin ou. Ou kapab itilize li nan skin ou, l ap ba ou yon skin ki vrèman glow, ki vrèman vrèman bèl. Itilize fenugrec lan. Mwen menm, nan lwil mwen fè pou cheve yo, tretman mwen fè pou cheve yo, yo gen fenugrec lan ladan. So, n ap kontinye, n ap byen pase pou jiska mentnan. Nan kwizin nou, nou kapab itilize fenugrec lan nan kwizin nou lè n ap sèvi. Nou kapab fè epis avèk li, nou kapab itilize l nou mete nan epis. Nou kapab fè soup ansanm avèk li, nou kapab fè salad ansanm avèk li, e nou kapab mete li nan vejetab n ap manje ki vrèman vrèman bon. Sa vle di se pa te sèlman nou kapab fè avèk li, nou kapab mete li bò dife nou lè n ap fè manje, nou sèvi ansanm avèk li. Nou jwenn moun endyen yo, moun Chinese yo, moun ann Afrik yo, yo sèvi avèk li anpil. Nou menm bò ayisyen, nou pa sèvi ansanm avèk li bò dife. M pa konnen si gen moun ki sèvi ansanm avèk li, men mwen menm mwen pa sèvi avèk li bò dife paske mwen pa t konnen li, mwen pa t konn si l te gen tout enpòtans sa. So, mwen sot pale nou de po nou, kounye a n ap antre nan esansyèl lan ki se manman penmba, se cheve nou. Jan m te di nou talè a, fenugrec lan gen anpil vitamin ladan l, tankou vitamin A, vitamin K, vitamin C, folic acid, epi li rich avèk mineral ladan l, tankou potasyòm, kalsyòm, ayon. Fenugrec lan, li rich avèk ayon e pwotin. De bagay sa yo, ayon avèk pwotin, yo jwe yon wòl enpòtan nan cheve nou, nan po tèt nou, ki pèmèt cheve nou grandi, rete an sante, pèmèt cheve an pa kase, pèmèt po tèt nou rete bèl, po tèt nou pa gen kap. An jeneral, mwen pral ba nou kèk lòt bagay fenugrec lan bon, epi m ap tou enkli sa mwen sot pale yo ladan l. Si ou ta bezwen konnen plis de fenugrec lan, ou kapab ale online, ou google li, l ap ba w plis enfòmasyon toujou. So, moun ki fè asid, si ou gen asid, ou gen lestomak brile, ou kapab itilize fenugrec lan. Ale sou entènèt fè rechèch pou wè kòman w kapab itilize li si w genyen lestomak brile ou fè asid. Moun ki gen high cholesterol, ou kapab itilize l, mwen te di sa talè an, l ap bon pou ou. Si w vle pèdi pwa, fenugrec lan ap bon pou ou. Sa vle di sa se yon manman penmba, gad jan yon bagay bon. Si ke ou konstipe, ou pa ka fè bezwen ou byen, ou kapab sèvi avèk fenugrec lan, l ap itil ou. Sonje mwen te di w sa, li gen anpil fiber ladan l. Lè w pran fiber, fiber ou ede ou fè bezwen ou pi fasil. So, si w pa ka fè bezwen w, w ap pede redi se bagay la prèt pou vire lanvè, sèvi avèk fenugrec lan, l ap bon pou ou. M p ap vann li, sa vle di se pa yon piblisite m ap fè pou li, m pa genyen pou vann, men li bon, mwen pote l pou nou. Se sa k rele team effort, teamwork. Se sa k rele sa. Mwen pote l pou nou, nou moutre m, nou abòne sou chanèl lan, epi mwen menm m ap chache enfòmasyon toupatou pou m pote pou nou. Ciao! So, fenugrec lan bon si w gen pwoblèm seksyèl, moun ki gen pwoblèm pa ka, nou konn sa m ap pale a. Mesye dam, nou konn sa m ap pale a. Nou kapab pran fenugrec lan si w gen pwoblèm seksyèl, li vrèman bon, l ap ede w, mwen te di sa deja. Si w gen enflamasyon, ou gen enfeksyon, ou gen yon malad ki pa ka geri, ou kapab pran fenugrec lan, l ap ede w. Moun k ap bay timoun tete, ou kapab pran l tou si lèt ou sèch. Si w ansent, mande doktè w si w ka pran ni anvan ou pran l. Men si w fin akouche, mande doktè w tou si w kapab pran ni. Ou kapab pran ni, l ap ede w avèk breast milk ou depi doktè w dakò. Si w fè lafyèv, ou gen lafyèv, ou ka pran ni tankou te, l ap bon pou ou. Si ou gen vant fè mal, lè w gen règ ou, l ap bon pou ou. Sa vle di, si gwo bagay lan, moun ki fè sik yo, l ap bon pou nou tou. An jeneral, fenegrèk lan bon, fenegrèk, m ap pede di founigrèk, jan m di l lan, nou konprann li. Fenegrèk lan bon pou anpil, anpil bagay, timoun. Itilize l, fè l. So, m ap montre nou pwodui m yo, se lwil avèk krèm, avèk sewòm. Nou wè yo. Si nou ale sou www.anaelegantboutique.com, n ap jwenn yo. Tout sa yo la, yo gen fenegrèk lan ladan l. Tout. Ni sewòm nan, ni krèm nan, ni moisturizer detangle an, ni lwil lan, tout genyen fenegrèk lan ladan l. Shampoo an ap vini, l ap gen fenegrèk lan ladan l. Sa vle di nou wè ki valè vitamin li te gen ladan l, ki valè iron, pwotin li gen ladan li, li gen folic acid, li vrèman vrèman bon. Sa vle di tout pwodui m yo, yo genyen fenegrèk lan ladan l. Si w poko order, w poko pran pwodui pa w la, w poko pran lwil pou grandi cheve w, pou fè cheve w long, m pa konnen sa w ap tann. Ale sou www.anaelegantboutique.com, anaelegantboutique.com, order pa w lan, l ap vin jwenn ou byen rapid, li p ap pran tan pou l vin jwenn ou, l ap vin jwenn ou byen rapid. E m ap di mèsi avèk tout moun, tout moun ki order, ki plase order. Sa se dezyèm sòti mwen avèk pwodui an, mwen prèske sold out nan dezyèm sòti an. Premye an, nan yon semèn mwen te sold out, dezyèm nan m te genyen plis, mwen prèske sold out. Mèsi, mèsi bokou. Si w poko pran pa w lan, ale pran pa w lan. Mwen gen sewòm nan, mwen gen lwil lan, mwen gen detangle moisturizer an, epi mwen gen krèm pou cheve an. So, ok zanmi m yo, se la m ap kite nou nan videyo an. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye, like videyo an, share videyo an avèk yon zanmi, yon fanmi, epi abòne sou chanèl lan pou pa regrèt. N ap rewè lòt semèn nan yon lòt ti videyo. Nou konnen sa l ye deja, se te zanmi pa w, fanmi pa w Ana ki te la ansanm avèk nou. Bye bye! Bizou!.